M vin la, m vin adrese m a premyè dam de la Repiblik la, se Martine Moïse. M vin adrese m a Jovelin, ki se pitit Jovenel Moïse. Retire chat bèl po sa a nan konpayi Dinite pou nou, silvouplè. Kote ke nou gen 20 mwa travay, Lesijan ap plede fè pewòl chanpwèl, li pa janm vle veye nou anba. Martine Moïse, fè nou kado sa maten an la, retire chat bèl po sa nan konpayi Dinite pou nou, silvouplè. Lesly Jean tèlman vòlè, li tèlman masisi, chat bèl po a anlè l moun, anba l chat. Li pran plezi se bis Dinite ki gen nan pwovens yo, li vin mete yo gonfle Channmas la la. Lè prezidan, tout kote prezidan ap pase pou l ka wè bis yo anba, pou l moute prezidan, l ap travay. Kote ke elèv andeyò yo, yo pa ka jwenn bis pou yo moute pou yo al lekòl. Lè elèv yo rive lekòl, yo tèlman swe, yo santi bouk, yo oblije pou yo retounen, yo mache apye twòp. Retire chat bèl po sa, santi sa. K ap mare yo anba kòd, k ap bat yo, k ap fè abi de pouvwa, abi dotorite, kote ke l ap gaspiye lajan pandan bis nan vil pwovens yo an pàn, moun pwovens yo pa ka travay. Li pran 7 bis li mete pou lwès la, li di Diyite ap travay. Nou demanti sa fòmèlman. Maten an ankò, n ap pwofite pou n di Bwavè Patrik melanje avèk direktè jeneral finans lan, ministè dè finans lan, ki se Komo, kòm nèg la te konnen son nèg serye, li aksepte yon to de 10 pousan kenbe Nesly nan tèt bwat la jodi a. E pa mwen k di l, se Lesly Jean ki di, toutotan l ap bay minis finans lan 10 pousan pa l la, li p ap ka soti nan tèt li. Se rezon k mete nou deyò maten an, kote Lesly se ji chèk nou, li di nou p ap touche antanke sendikalis. Nou di n pa gen pwoblèm, ke l pran lajan an, li peye vòlè parèy li yo, zenglendou parèy li yo, pou kenbe l nan tèt bwat la. Men n ap pwofite pou n di Prezidan Jovenel Moïse ke peyi Dayiti bezwen yon eleksyon klè e nèt e radikal. Nou p ap pran eleksyon bouyi vide sa avèk yon kolonn oligachi, yon kolonn vòlè nan tèt peyi an ki kanpe, ki di nou menm malere malerèz nou pa gen dwa travay, nou pa gen dwa ak lasante, nou pa gen dwa ak dòmi. Nou di non, nou p ap pran sa ankò paske nou bouke avèk sansi sa nan tèt Diyite. N ap di laprès ekri, laprès pale, bonswa. Jounen jodi a, mwen menm, mwen se Jean Baptiste Ronald, anplwaye Dignité. Mwen anplwaye Dignité nan kabinè Nesly, paske m se sekirite rapwoche e biwo direksyon Dignité. M gen yon lèt anplwa nan men m. Jounen jodi a, m gen madanm, mwen gen pitit. Nesly monte, m pa gen ni lèt revokasyon nan men m, ni miz an disponibilite nan men m, m se sekirite rapwoche de la direksyon. De la direksyon, li pa gen apatenans avèk yon moun. Li ap, si lè yo pale sekirite rapwoche de la direksyon, mwen dwe tout direksyon, tout diyite, sekirite. E m son nèg ki ame. Jounen jodi a, Nesly mete m an disponibilite san lèt nan men m, li revoke m san lèt nan men m pandan m gen madanm mwen gen pitit pou m bay manje. Jounen jodi a, èske jounen jodi a militan politik k ap goumen lè yo jwenn yon ti djòb anndan Leta a, èske jounen jodi a yon lòt direktè ka vini pou l revoke l san preyavi, san kòb li dwe l? Epoutan, jounen jodi a nou genyen e direksyon an menm, lè Nesly ap pran pewòl m al dèyè chèk mwen, yo ban m yon chèk bonis, lè m di l pa kont, e chèf pèsonèl direksyon an menm di m, non, chèk la sou non Jean Baptiste Ronald, li di non, chèk sa pa pou mwen. Pa gen 2 Jean Baptiste. pèsonèl anndan konpayi an, anndan sèvis direksyon an. Se mwen menm sèlman ki te Jean Baptiste Ronald. Jiska mentnan, m pa jwenn yon goud. Jounen jodi a, m ap mande prezidan ak madan prezidan an. Lè yon nèg ap goumen, militan ap goumen, pou l jounen jodi a, pou l mete yon chèf anndan pouvwa, pou l goumen, riske vi l. Jounen jodi a, mwen m se yon nèg ki pran fòmasyon nan akademi pou sekirite rapwoche. Jounen jodi a, m jwenn yon djòb anndan Diyite, paske m te travay, m te goumen pou prezidan an. Si jounen jodi a, yon nèg ki ame, mwen m di yon nèg sa, m pa pè di m ame. Zam mwen legal, men jounen jodi a m pa gen zam pou m vin goumen a lapolis. M pa gen zam pou m vin rale sou pèp. E m pa gen zam m al fè kidnaping. Jounen jodi a lè w revoke yon nèg avèk zam, di m mande prezidan kisa Jean Nesmy di pou m fè? Si se zam nan pou m pran m al fè kidnaping, pou m al vòlè, jounen jodi a a 20 mwa travay mwen an, ke m pa gen lèt nan men m, m pa gen lèt revokasyon nan men m. Jounen jodi a m konnen sa m ap di la. Li prè pou l voye bandi vin tire m. Mwen m di yo e pou lari a m ye, militan m ye, m p ap janm bouke goumen, e pa gen moun k ap mete aba prezidan nan bouch mwen. Jounen jodi a m ka di aba moun ki fè m mal, aba moun ki fè m mechanste. Jounen jodi a m te travay, m se militan, m ap goumen, m se jounen jodi a e sekirite de la direksyon m ye, m gen kòb mwen anndan Diyite, mwen vle pou Nesmy peye m, oswa prezidan mete moun ki ka vin peye tout moun Nesmy revoke yo. Jounen jodi a fò enpinite a fini anndan peyi a.